nan paran viktim yo nan ensidan sa ki rive nan zòn dezyèm avni Bòlòs toutalè. Donk, n ap pral fè sa. Men ban nou koute deklarasyon Sorel Jacinthe ak André Michel konsènan manifestasyon sa ki prevwa pou 17 oktòb pwochen nan kapital lan. Se toujou menm objektif lan pou rive mande demisyon prezidan Jovenel Moïse sou pouvwa. E la aktè opozisyon yo gaye bay chèf leta defi pou l ale patisipe nan seremoni tradisyonèl pou komemore sasinay papa nasyon Jean Jacques Dessalines nan Machan Dessalines 17 oktòb k ap vini la. Se opozisyon an k ap òganize pito seremoni sa daprè opozan ak pouvwa Tèt Kale a yonn apre lòt. Senatè Sorel Jacinthe ak André Michel, manm opozisyon yo te nan mikwo Maguerson Philistin. Nou pral komemore grantòm sa a, papa nasyon an. Nou pral komemore l pou nou voye ansyen sistèm nan ale, pou nou vini avèk rèv Desalin. Rèv Desalin nan, m kwè ke nou tout konnen ki pwojè ke li te genyen pou peyi a. Men kòm paraza, kòm paraza, nou wè sa k ap pase, se kòmsi bourik ap travay epi chwal ta renmen vin galonnen. Se kòm paraza, Desalin, li fin fè tout travay la, nou wè ke lè sa a, gen yon seri de moun ki presipite jiskaske li pa gen tan parèt ak rèv li a, enben, kòm cheval la, li vin pran tout benefis yo. E sa nou wè k ap fèt la? N ap di rèv Desalin nan, se sa nou rele nouvo sistèm nan. Pwojè Desalin nan, ki te dabò yon Leta fò, ki te dabò yon Leta fò, yon Leta fò kote ke se pa entènasyonal la, se pa anbasad yo ki vin gouvène pou nou. Pou nou retabli diplomasi a nan fonksyon l, nan travay ke l gen pou l fè. Lè anbasadè yo vini, pou yo vini anndan peyi a, pou yo vin defann enterè peyi yo, pou yo vin reprezante peyi yo, men pa vin dirije peyi Dayiti. Pou n gen yon Leta fò, lè n ap pale de kolektivite, pou nou konnen ke l pral travay, li pral travay pou popilasyon an, li pral travay pou peyizan an, li pral travay avèk bidjè ministè la, pou l travay, pou l mete devlòpman. Se Leta fò sa a ke m panse ke tout popilasyon an pral respekte minis yo, pral respekte premye minis yo, pral respekte prezidan an, paske l ap travay pou tout sektè anndan peyi a, sitou pou mas pòv yo. Se pa Jovenel non ki pral komemore dat sa a. Se pa Jovenel non ki pral reprann pwojè sa a, paske yo te ba l chans li pa t kapab. Donk se sa ke nou pral fè. Nou pral travay pou lentegrasyon, pou lentegrasyon twazyèm aks pwojè Papa Desalin nan. Men 17 oktòb, se pral yon soulèvman jeneral dè mas popilè, soulèvman jeneral du pèp ayisyen, dans les sections communales, dans les communes, dans les départements, partout à travers le pays. Le peuple va se lever comme une seule femme, comme un seul homme, pour dire, Jovenel Moïse, manda w revoke, ou pa prezidan ankò. Pèp la pral leve pou l di li vle konferans nasyonal la pou nou kraze sistèm peze souse sa ki simaye mizè nan kat kwen peyi a. Sistèm peze souse sa ki mete dyaspora a sou kote, ki mete fanm yo sou kote, ki mete jèn yo sou kote, ki met peyizan yo deyò. Fò nou kraze l. Wi, pèp la pral leve kanpe pou l di li vle pwosè Petwokaribe a fèt pou nou fini avèk koripsyon. Paske nou pa ka nan yon peyi, nou pa gen manje, nou pa gen lekòl, nou pa gen lopital, fanm ap mouri nan lopital, fanm ansent ap mouri paske pa gen medikaman, epi de twa gason avèk fanm vòlè 4 milya 200 milyon dola ameriken. 17 oktòb, nou pral leve kanpe nan tout peyi a pou n di nou vle yon tranzisyon de ripti. E se enpòtan. Yon tranzisyon de ripti. Yon tranzisyon ki diferan de tranzisyon ki te konn fèt avan, kote de twa nèg sektè prive, yo pran 20 tan franchiz pou lage pèp la nan lari a. Yon tranzisyon kote politisyen ki soti nan pati politik pa pran tout bagay la pou yo, pou yo mete pèp la sou kote. Yon tranzisyon pou nèg sosyete sivil, fanm sosyete sivil pa vin met pèp la deyò pou yo pran tout pouvwa, yo pote bay menm gwoup moun sektè prive ankò. Se ansanm pou nou fè tranzisyon an. Se la transition de la participation. E mo dòd la pou tranzisyon an, se enklizyon. Vwala, André Michel ak senatè Sorel Jacinthe konsènan mobilizasyon ki prevwa 17 oktòb ki ap vini la kote Yo fè konnen seremoni ki pral make sasinay fondatè nasyon Papa Desalin. Donk se opozisyon an ki ap genyen pou òganize l e yo bay prezidan an defi pou li rann li nan Machan. Nou genyen lòt reyaksyon Guerrier sou ensidan ki rive Wanament lan ki fè eta de maspinay jèn sa a lapolis te arete. Nou gen an liy avèk nou ansyen senatè Jean Baptiste Bien-Aimé, men jis avan Guerrier nou gen lòt eleman enfòmasyon, nou ta ka di presizyon menm sou sa k pase nan dezyèm, twazyèm avni Bòlòs la, an tèm de. Wi, n ap pral vini sou yo paske genyen ladan mesye sa yo ki se ta manm baz Pilat ki mouri. N ap vini ak lòt enfòmasyon toutalè. Mèt, pa mèt, senatè, ansyen senatè Jean Baptiste Bien-Aimé avèk nou. Bonjou, senatè. Bonjou Pierre Enel, bonjou Guerrier, bonjou oditè, oditris Karayib. Se yon plezi pou mwen pou m fè yon mizopwen de sa ki pase Wanament la. Efektivman, etan done ke laltènativ Tèt Ansanm, le sektè demokratik e tout fòs viv nan peyi a, enkliyan IPAM, Inisyativ Patriyòt Maryen ki nan rejyon Nò ak Nòdès la, siyen yon dokiman pou mande la mobilizasyon jeneral dè mas popilè nan peyi, nan tout peyi a. E depi semèn pase, le Nòdès an ebilisyon, kote genyen manifestasyon a Fò-Libète, manifestasyon ap eseye fèt Wanament, manifestasyon Gran Basen, kote ke y ap pèsekite e jèn yo, manifestasyon nan Tèrye Wouj, nan Malfeti, nan Twou di Nò, toupatou. Men le gwo pwoblèm sè ke lekip gouvènmantal avèk Jovenel Moïse alatèt kwè ke Nòdès pa dwe leve kanpe. Y ap eseye fè tout atifis avèk lame Kosovo, lame Jovenel kreye depi avan ke l te prezidan nan depatman Nòdès, pou ke moun pa manifeste. Dimanch pase, moun yo leve kanpe, ebyen lame a tire sou yo, l atake yo, moun kouri. Ki lame? Gon lame? De ki lame w ap pale la? Lame Kosovo, yon lame ke Jovenel genyen, yon lame delenkan, menm jan Jovenel ap pwolifere gang atravè tout peyi a, separe zam ba yo. Kiyès ki nan tèt lame sa a? Jovenel Moïse ki alatèt li dirèkteman depi avan li te prezidan. Bon, m pa premye fwa m tande bagay sa a wi, senatè. Li nan, men ou sèl ki pa janm tande l wi. Paske nan tout peyi a, rele nenpòt moun nan Nòdès pou konnen ke lame Kosovo a te etabli Twou di Nò, kounye a la, li vin nan tout depatman Nòdès la. E Jovenel Moïse bay zoreken tou nèf, li bay kamyonèt, li bay Nissan Patrol, zam tou nèf, minisyon, e nèg sa yo a, yo rann moun lavi enposib nan depatman Nòdès, nan Twou di Nò. Nou pa sonje manifestasyon ki te genyen. Si yo sou tout rezo sosyo kote nèg sa yo debake an chango avèk gwo zam yo nan men yo devan komisarya polis Twou di Nò a, epi yo bat, yo maspinen yon pakèt moun. E Jovenel Moïse pase lòd a komisè, a jij de pè pou ke yo pa fè swivi menm si yo pote plent pou moun sa yo a. Sa k pase Wanament la pou n tounen ladan l, efektivman gen yon mouvman. Genyen kawotchou k ap boule nan zòn Mankèt, nan zòn Ladwann, nan zòn Gaya, eksetera. Gen yon piti, tankou jan Mèt Maniakel eksplike l la, ki kanpe, se pa dezè di maten, tankou jan reprezantan phtk a di, se a 5 è 45 selon tout enfòmasyon ke nou jwenn nan lapolis. Men koreksyon ke m vle pote a, Enfòmasyon yo te fè kwè ke se lapolis ki arete piti a ki maspinen l. Se yon timoun de 16 an. Se lè m rive mwen menm nan komisarya a, m al gade nan men kourant la, ansanm avèk kabinè mitasyon avèk Mèt Evens Fils e Mèt Emmanuel, nou rive nou wè ke se yon gwoup atache, se lame Kosovo ki te ki genyen nan Wanament vis delege Harold Joseph alatèt li, ki arete ti piti a paske l di fò Jovenel ale paske li bezwen lekòl, se Jovenel ki bloke e ki fè lekòl pa ale, yo kenbe l, yo bat li, se vis delege a ke l di ki bat li ak yon lòt nèg yo rele Piti e 2 moun ki kagoule. Sa vle di m vle pote presizyon an, se pa lapolis men Efektivman lapolis konplis paske gwoup nèg sa yo fin bat ti jèn nan, yo mennen l nan komisarya a e lè m rive nan komisarya a m jwenn l fèmen an gadavi, yon jèn de 16 an ki fèmen nan yon ti chanm 2 mèt pa 8 mèt ki genyen prè de 40 moun ladan l e m jwenn ti jèn nan alenteryè de selil sa a. M vle pote presizyon an e men nou egzije dan limedya pou ke yo libere jèn nan. Efektivman, komisarya a di se pa yo ki t arete l e m genyen pwosè vèbal jij de pè ki montre jan piti a yo bat li, pwosè vèbal jij de pè ki fèt nan men kouran lapolis la ki demontre ke se vis delege a ki mennen piti a sou pretèks ke li t ap fè twoub a lòd piblik. Men yo di l t ap boule kawotchou, yo vini avèk yon kawotchou, kawotchou a pa brile. Yo vini avèk yon galon, yo di ke l t ap mete gaz, kawotchou a pa gen yon gout gaz. E nan moman sa a, yon galon gaz vann 1000 goud Wanament, si yon piti ta ka gen 1000 goud, m pa kwè se gaz ke l ta pral achte, galon an pa gen yon gout gaz, kawotchou a pa genyen ni dife, ni anyen sou li. M te vle pote presizyon la pou m di ke se yon pèsekisyon jeneralize ki genyen nan Nòdès, nan depatman, jodi a nan Gran Basen, nan Opèch, se represyon k ap fèt kont yon seri de jèn nan Gran Basen k ap manifeste, kote yon kouzen prezidan ki rele Ton Vini Gran Basen vini avèk de bandi loudman ame pou chase jèn sa yo a. Jodi a la, gen 23 jèn ki nan mawon paske y ap chache yo pou yo tiye yo. Sitiyasyon an vrèman delika nan depatman Nòdès e nou fè apèl a òganizasyon dwa moun yo, nou fè apèl a tout medya pou yo ankete sa k ap pase nan Nòdès la, li grav. Nou pa vle rive nan yon sitiyasyon. Li grav, wi. Mèsi bokou, ansyen senatè Jean Baptiste Bien-Aimé. Mèsi bokou, senatè. N ap vini avan nou ale nan lòt pwen daktyalite a, Guerrier, avèk nòt sa, n ap retounen sou li pito, SOS Demokrasi ki, nan yon premye tan, kondane ak tout fòs li, sa zak maspinay jèn adolesan Kervens Almonor sibi anba men lapolis nan Wanament, jis paske l t ap reklame demisyon prezidan Jovenel Moïse pou l ka ale lekòl. Selon SOS Demokrasi, li gen dwa pou l eksprime l, pou l sipòte oubyen kont sa l santi ki pa fè l byen, sitou si l konsyan de nivo lavi chè a ki pratikman nan 20 pousan, dola ki 94 goud, peso a ki kòmanse vale goud lan seryezman, si l konsyan de lajan Petro Caribe a, se avni l ki ipoteke, li gen dwa pou l eksprime l kòm moun e se sa k fè konstitisyon ki se manman lwa peyi a garanti libète lekspresyon tout moun selon òganizasyon an. Sou baz sa, yo mande direktè jeneral polis nasyonal la, enspeksyon jeneral polis nasyonal la pou l pran responsabilite yo pou izole tout grenn nan lapolis la k ap sal imaj enstitisyon ki ta dwe premye nan respè dwa moun pa rapò a deviz li ki se Protéger et servir, selon sa nou li nan nòt sa SOS Demokrasi mete deyò pou kondane zak maspinay yo di jèn sa sibi nan Wanament. Donk, plizyè vèsyon pou yon sèl fè. E genyen anpil òganizasyon ki ap travay pou amelyore kondisyon popilasyon an. Se ka de lopital sa yo ki fè sòti yon nòt. N ap pale de lopital Sen Damyen, nos petits frères et sœurs, ak lopital Sen Lik, Fondasyon Sen Lik ki di yo la pou bay sèvis 24 sou 24, epi y ap fè tout sa yo kapab pou bay sèvis nan tout sikonstans. Lopital Sen Damyen, nos petits frères et sœurs, ak lopital Sen Lik, Fondasyon Sen Lik, se de egzanp òganizasyon konsa ki kontinye ap travay. De lopital sa yo bezwen popilasyon an rete bò kote yo pou evite yo, pou evite deblozay ki ka anpeche yo fonksyone kòm sa dwa. Kolaboratè nou yo ap travay pou ofri bon jan swen nan bon kondisyon pandan y ap patisipe nan tout aktivite ki ka pèmèt pwofesyon medikal lan fè pwogrè, ede n kontinye travay, se sa lopital, antouka direktris nasyonal sante lopital Sen Damyen ak nos petits frères et sœurs fè konnen nan yon nòt yo mete deyò. Sektè transpò a konnen gwo defisi kote anpil machin boule oubyen kraze nan kad mouvman pwotestasyon yo nan lari an. Manm sendika transpò yo ki poko an mezi pou prezante yon bilan detaye konsènan kantite machin yo ki boule oubyen kraze, kwè si pa gen anyen ki fèt pou rezoud kriz politik lan, sitiyasyon an ap vin pi grav sou plan sosyal ak ekonomik. Ann swiv yon repòtaj ak Jean Georges Blaise. Jiska prezan, chofè ak pwopriyetè machin kontinye ap viktim nan lari a. kote anpil veyikil swa boule oubyen kraze nan kad mouvman anti Jovenel Moïse yo ki deja gen anviwon yon mwa. E jiska maten an gen vit machin ki kraze anba kout wòch endividi ame ki mande dechennen dèyè barikad yo. Kòm rantre sid kapital la, Maryani, Lanbi, Bisantnè, rete yon veritab malè pandye pou anpil chofè e menm pyeton ki pè janbe limit sa yo ki rete anba kontwòl zèfèyis. Yon sitiyasyon tèt chaje pou manm sendika transpò ki non sèlman gen difikilte pou fonksyone, men tou ki kontinye ap konnen defisi sou defisi avèk pil ak pakèt bis trafik k ap kraze nan lari a. Motosiklèt, lè n ap pale de veyikil, motosiklèt yo boule, machin, nèg yo kraze vit. Ann pran egzanp, yon grenn kawotchou vann depi a pa 1200, kawotchou sa vann 6000 konbyen dola grenn nan. Lè yon nèg la pran 10 grenn kawotchou sa eklate pou ou, ou wè nan kisa w ye la? M pa konn si w kontan konprann nan kisa w ye la, e pran de 60 mil konbyen dola wi. E kòb sa ou p ap janm gen l anplen pou w achte kawotchou non. E malgre tou, sendikalis la poko an mezi evalye tou sa sektè a konnen kòm defisi. Sepandan, dega yo pa piti selon Méus Changeux ki fè konnen wè pa wè sa pral trennen dèyè l anpil move konsekans sou do chofè ak pwopriyetè machin. W ap tande anpil anmwe paske poukisa? Paske nèg la se nan yon vye machin la li te gen mal kou mizè men li te konn soti nan lari al jwenn yon bagay li pote ba madanm li ba pitit li. Moun k ap chaje machin nan jwenn yon bagay, chofè a jwenn, machann nan k ap vann nan machin nan jwenn yon bagay. Enben lò tout bagay sa yo bloke epi vin jwenn ou gen k pèdi machin nan nèt ki p ap janm retwouve l la. Sa vle di monchè anpil moun w ap rete w ap tande yo mouri lakay yo, strès ap touye yo, yon refleksyon ap touye yo. Grangou ap touye yo. Pa konprann nan kisa nou ye la. E gen pwopriyetè ki pèdi machin yo pap janm pwopriyetè ankò nan vi yo non. Kilè sitiyasyon an pral kapab jwenn yon amelyorasyon, kote pèsonn pa epanye ni anba kout wòch, ni anba kout boutèy k ap sòti toupatou nan lari a pandan mouvman bloke lari a? Ki konpòtman diferan aktè konsène yo ta dwe adopte fas ak kriz politik la? La ankò, sendikalis la pa kache enkyetid li. Se paske kriz la nou pa konn pou kilè, kilè l ap fini. Se yon bagay ki kòmanse nou pa konn, nou pa konn fen l. Ou ka konprann? Lè yon nèg se transpòtè w ye, se nan lari a pou w ganye pen w, nan lari a pou w al fè kòb pou w peye bank, enben pou w fè prè de 22 jou kanpe. Ou te konn travay chak jou, te deja gen pwoblèm pou peye, kounye a lè w pa travay la, sa vle di ou wè nan kisa w ye la. Gen anpil pwopriyetè labank kòmanse ap voye papye, mikwokredi ap voye papye ba yo. Paske nèg yo menm yo di w se kòb yo ba ou, se biznis yo t ap fè, pa bezwen konnen. E se pa sèlman sa ki bay manm sektè transpò a tèt chaje. Bandi ak zam pran yon malen plezi tou nan detounen kamyon machandiz sou Bisantnè a. Sa pa gen twò lontan depi ekip Solid la fè dap piyanp sou yon bis Jeremi ki t ap transpòte anviwon yon senkantèn pasaje. Sa ki fè jounen jodi a, prèske tout chofè koupe fache ak zòn Bisantnè a ki rete yon veritab dezè. Jean Georges Blaise, Caraïbes FM. Mèsi anpil Jean Georges Blaise, depite sikonskripsyon Kenskòf la. Alfredo Antoine kontinye mande aktè politik yo chita dyaloge ansanm pou jwenn yon solisyon nan kriz politik lan. Depite an felisite manifestasyon pasifik atis yo reyalize dimanch lan nan Pòtoprens. Alfredo Antoine te nan mikwo Wenchel Adrien. Ayiti gen yon kriz ekonomik ki grav, yon kriz ekonomik egi, e se sa ki eksplike yè, se pa pati politik ki te fè konvokasyon, ki te fè apèl pou moun yo t al nan manifestasyon, se atis yo, se de moun ki konsène, ki entegre sosyete a, ki di ki ap fè yon mach pasifik, e ou wè kantite de moun vrèman ke m ap pwofite felisite mach sa a ki te fèt, e paske m wè de atis, pa dè mwend, ki te konvoke moun yo pou kesyon mach sa a, pa egzanp, atis Izolan, mwen wè l akonpaye de pitit fi l minè ki vin nan mach la, se ke l konsène, yo konsyan de sitiyasyon peyi a ap viv la, li pa kapab. Donk, se yon sitiyasyon ekonomik ki vin grefe sou yon sitiyasyon politik, men nou ap di, paske gon pè ki sanse etabli nan peyi a, paske kesyon de sekirite a, donk n ap di mesye politik yo, ke l te opozisyon e pouvwa, fòk yo fè yon depasman de swa pou yo wè ke peyi a ap efondre. Nou pa gon Ayiti ki nan gè, peyi a pa nan lagè. Donk, kèlkeswa isi ki pou jwenn nan, fòk mesye dam yo mete ego yo de kote pou yo kapab chita pou yo jwenn on negosyasyon, on sòti erez nan kriz sa pou ke ni opozisyon ni pouvwa li ganyan. Pa gen youn venkè, youn venki. Se tou lè de ki pou sòti latèt wot nan kriz sa, pa gen moun ki pral di gen youn ki pèdi lafas. Lopozisyon bezwen vin dirije peyi a, sèt, men si l tounen on simetyè, m pa kwè ke oken dirijan kapab dirije on simetyè, on kote ke li envivab. Nou pa ka gon si bèl peyi konsa pou kesyon politik fè ke nou pa ka antann nou. Ke lopozisyon e le pouvwa, fòk yo chita sou tab negosyasyon an pou yo jwenn yon akò pou ke vrèman peyi a rive redemare. Pa rapò avèk sa k ap desine nan lari a, èske nou pa devan yon barrière de non retour kote pouvwa sa a, èske li gen maj de manèv ankò pou deside, ot ke reponn avèk revandikasyon popilasyon an k ap mande yon depa nan chak manifestasyon ki fèt? Mwen menm mwen di w ke li entèpele m pwoblèm ki genyen nan lari a, manifestasyon yo tou, sa entèpele m. Donk, m sòti nan mitan pèp la, m sòti nan matris pèp la, m se pitit yon peyizan. Nou konprann sitiyasyon ekonomik ki ap travèse yo a. Men, pou jwenn solisyon ak kriz la, se chita pou n chita, se antann pou n antann nou, se yon akò ki pou jwenn, pou n sòti ladan l. Èske nou chak kapab kanpe sou yon estrad pou n di ke nou p ap rankontre, nou p ap chita? Menm pou remèt demisyon, se chita pou chita pou remèt li. Donk, pa yon kesyon de bay demisyon, èske peyi a pral debloke dans les 48 heures? Mwen m sonje an 2004, nou te nan menm sitiyasyon sa a, m te nan lari a, m t al manifeste kont prezidan Jean Bertrand Aristide e ke m toujou konfese ke m te mal aji, malgre majorite a pa janm konprann ke yo te mal aji, paske aprè 48 è, gen ansyen senatè Dany Toussaint ki di ke sekirite a sou responsabilite l ke l ap retabli l. E 48 è ale, nou pran operasyon Bagdad, se de ka de kidnapin, de meurtre à longueur de journée, meurtre ki genyen. Nou pa kapab fè yon peyi sa. Donk fòk nou rive chita, alepòk, si lopozisyon te jwenn yon akò avèk le pouvoir en place, dalò, pa t gen pwoblèm sa yo. Vwala, depite Alfredo Antoine, n ap retounen sou ensidan sa ki rive nan dezyèm e twazyèm avni Bòlòs yè, kote genyen plizyè moun ki mouri. Donk, yo di nou pami yo genyen 2 marasa ki nan baz Pilat yo ki mouri ak 2 lòt ki rele Josué ak Joël. Epi genyen tou Dickenson ak ki mouri nan moun sa yo. E genyen yon sèten Esther ki ta sè menm viktim yo ki mouri. Donk plizyè moun nan yon menm fanmi. Epi genyen Christophe Bastien ki li menm mouri tou nan menm ensidan sa. N ap pral pale ak youn nan frè li yo ki di n ke Christophe mouri nan moman li t ap pase nan zòn nan pou al wè yon pwòch li. Alo, bonjou. Alo, bonjou. Wi. Kòman nou ye? Nou trè byen. Wi, ou di m ke genyen yon frè w ki li menm mouri nan ensidan ki pase nan dezyèm a twazyèm avni Bòlòs yè la. Wi, ensidan an pase pli presizeman pa nan dezyèm ak twazyèm avni Bòlòs, men se entèseksyon an, paske se yon kote ki rele Souray. Se kote tren an te konn pase lontan. Zòn legliz Lapwofesi. Sot Leyogàn nan, wi, zòn bò dèyè Lapwofesi a la, yo rele Souray. Vi ke misye gen yon zanmi li ki gen matant li k mouri, kounye a la, ta pral swete demwazèl la e kòdoleyans, li ta pral wè l, kounye a la, nan moman ke li pral lakay demwazèl la, se nan moman sa a, vin gen ensidan sa k pase Souray, yo vin tire frè marasa yo ki se manm baz Pilat, kounye a frè m nan pase kòm domaj kolateral nan bagay la, li mouri tou. Frè m nan rele Christophe Bastien, li te etidyan an dwa nan fakilte Gonayiv, sa vle di ke l tèmine. Kounye a la, frè m nan mouri tou nan menm bagay la, l pran yon katouch nan tèt. E donk, men ki, nan ki sikonstans, kisa yo eksplike? Se nèg a moto ki parèt, yo tire sou moun yo, kouman sa fèt? Vi ke prezans mwen pa t la, m pa Ayiti, yo di m ke se nèg a moto, paske vi ke aksè sou ray la, machin pa ka antre ladan ni sòti, paske pa rapò avèk ravin yo ki genyen an, pou yo mwen se nèg sou moto k pase ki ouvè fe a. Ok. E misye te gen ki laj? Sa montre ke frè m nan viktim nan sans sa. Sa montre ke pa rapò a tout enfòmasyon k ap sikile sou rezo sosyo yo di ke yo tiye 3, 4 manm baz Pilat, nan sans ke m konprann, afòs ke moun yo pa gen tout enfòmasyon yo disponib nan men yo, wi gen manm baz Pilat ki mouri, an menm tan tou, gen domaj kolateral tou. Sa montre ke frè m nan se youn nan domaj yo kolateral la ki pase a, paske se nan moman l ap pase li menm, kounye a la, misye resevwa yon bal nan tèt tou. E gen moun ki pale de masak, e ou menm ki sou plas, ki sa w wè? Misye pa sou plas. Li pa sou plas? Li Non, m pa sou plas, men vi ke depi gen 3, 4 moun ki mouri, se yon masak li ye, paske afòs ke daprè enfòmasyon ke m genyen, se o nivo de fanmi e marasa yo, yo tire sè yo, yo tire lòt frè yo, sa montre ke bagay ke m poko ka konfime, yo di m ke yo menm tire manman yo tou. Sa montre ke m pa konnen ki pwoblèm ki te genyen pa rapò avèk lòt gwoup anfas Vilaj de Dye yo, sa montre se moun sa yo ki sanse kòm antre nan sou ray la, kòm Vilaj de Dye anfas ray la tou dan do legliz la, sa montre ke ki vin egzekite moun sa yo. E ke nan moman ensidan an, frè m nan tou li menm tou, kòm enpridan pa rapò avèk zòn nan k pa bon, li pa ta dwe al twouve l nan sitiyasyon sa nan lasware, prale sou ray, pral rann moun yon vizit. Sa montre ke li gen tout okou de lajounen pou l te ka al fè sa. Sa montre ke pa rapò avèk enpridans li, vi ke pa rapò li leve nan zòn nan tou, se nan twazyèm avni li fèt, li leve, li panse ke si l travèse anba sou ray la, anyen gen dwa pa ka rive l, men li pa bliye ke lè se tire katouch k ap tire, sa montre nenpòt moun ka pran bal. Ok, donk presizyon w te vle pote an, se ke frè w lan, se Berthony? Non, non, Christophe. Non, se Christophe Bastien. Christophe Bastien, donk li pa fè pati de baz Pilat, men li se youn nan viktim yè yo, se sa? Wi, wi, li se youn nan viktim yè yo, li pa fè pati de baz Pilat. Sa montre ke, afòs ke kòm mwen menm antanke frè l, nou gen dwa pa pran enfòmasyon m nan kòm kredib, gen plizyè lòt moun ki gen dwa rele nou, ki ka toujou pale ansanm avè nou. Ke misye te nan fakilte de dwa Gonayiv, li fini, li tèmine. Sa montre ke misye poko pase pwojè l pou l genyen lisans li. Misye te nan GOC e li te ale etidye syans kontab, li te fè 2 ane. Aprè sa, li vin se dwa l te renmen, l al etidye nan dwa Gonayiv la. Sa montre ke li te swiv kou isi nan anèks ki genyen Pòtoprens yo. Li te konn al konpoze Gonayiv. Misye apèn tèmine. Misye gen 30 an. Sa montre ke misye pral fete anivèsè l la 3 novanm pou l gen 31 an. Kounye a, men nan ki sitiyasyon yo mete famiy mwen. Famiy mwen an dèy. Sa montre ke se nou 2 pitit gason an manman m genyen. Sa montre ke mwen se lene a, misye se dezyèm pitit la. Sa montre ke misye gen 30 an. 3 novanm nan pral fè misye 31 an. Men kòman Christophe pase. Sa montre ke ki fin fè etid de dwa l, ki poko menm, kòman m te ka di sa, ale sou le marché du travail. Sa montre ke ki ta dwe remèt pwojè l pou l pase li, pou l pran lisans li. Aprè sa, pou l te ka jwenn yon kabinè pou l kòmanse travay osinon yon lòt enstitisyon. Men kòman sitiyasyon an twouve yè swa ke frè m nan mouri sou ray. Vwala. Dakò. Men mèsi anpil. Non pa ou se? Rolph Bastien. Yes, dakò. Men mèsi anpil, Rolph. Vwala, ok, mèsi. Donk, youn nan pwòch viktim ki mouri yè nan zòn sou ray, se sa, zòn legliz La Prophétie. Donk, anviwon 5 moun ki mouri yè. Avan nou pale de kolera, piske jodi an fè egzakteman 9 lane depi yo te dekouvri premye ka kolera nan Mirebalais, nou pral pale ak Clermont Berthony toutalè, ki se kòdonatè jeneral òganizasyon viktim kolera yo an Ayiti. Men byen avan, ban nou ale Lagonav sou zile an, piske depi kèk jou gen SOS ki ap lanse pou di moun Lagonav nan sitiyasyon difisil, piske bato pa ka rantre pou vin achte pwodui pou retounen al vann sou zile an, sa ki fè gen anpil pwodui ki ra sou zile an. Nou pral pale ak depite Jacky Guerrier ki an dirèk ak nou. Depite, bonjou. Alo? Wi. Alo? Bon, nou pèdi kontak ak depite Jacky Guerrier ke nou ta pral pale ak li sou sitiyasyon Lagonav lan, e aprè n a genyen pou nou li yon nòt ki sòti anba men yon òganizasyon nan Lagonav ki yo menm te deside atire atansyon otorite yo sou sitiyasyon sa a. Ou jwenn li? Non. Ah, ok. Donk, pou ke nou kapab genyen detay. Ok. Bon, an atandan, nou prale Gonayiv avèk Jolivens Jules. Wi, Jolivens Jules, korespondan nou nan Gonayiv. Jolivens Jules, nou li enfòmasyon ki fè eta de prezans ajan USGPN nan Gonayiv pou enstale delege depatmantal la. Pa rapò a enfòmasyon sa a, kisa ou ka di nou? Èske efektivman nou fè konsta sa a Gonayiv? Bonjou. Bonjou BR, bonjou Guerrier, bonjou ak tout oditè oditris Radyo Karayib yo. E mwen menm pèsonèlman, yè aprè midi m te nan paraj komisarya Toussaint Louverture lan. M ka di, m te wè efektivman gen 3 bakòp USGPN, ajan USGPN ki pase men yo te pase avèk trè grande vitès. Donk, bò wonpwen an, donk pratikman anfas komisarya Toussaint Louverture. Mwen m pa konnen èske yo te rete nan vil la ou pa, men se menm jan ak tout moun ke mwen wè mesaj yo ap sikile atravè rezo sosyo yo. Men m te eseye rele youn nan konsène yo, donk li te ta pou m te efektye deplasman pa rapò ak kesyon ensekirite a. Donk m te eseye rele direktè depatmantal travo piblik lan, men malerezman li te enjwenyab. Men sa ki sèten, se ke yè swa tou, m te tande yon rafal katouch nan paraj Le Domaine, Le Domaine ki se pwopriyetè aktyèl, anfèt delege depatmantal ki resamman nome la, ki sètènman poko enstale, m ap pale de Jean Osner Amisial. Donk, Avenue des Dattes yè swa, m ta ka di, se te veritab lye kote tout moun nan Gonayiv, donk ki rete nan anviwònman an, byen antandi, t ap tande yon rafal katouch e nou wè de rimè ap sikile atravè notamman rezo sosyal yo ki ta fè kwè ke se prezans ajan USGPN. Men mwen menm pèsonèlman kòm jounalis, e m te kontakte de lòt konfrè tou, èske yo te dispoze enfòmasyon sa a? Donk non, yo te di nou yo pa gen okenn enfòmasyon, yo poko vrèman verifye donk enfòmasyon sa a, donk kisa ki vrè ladan l. Men sa ki sèten, donk depi yè swa gen de rimè ki ta fè kwè efektivman ke gen de ajan de l'USGPN ki ta prezan nan Gonayiv pou ke yo ta ka pwosede a enstalasyon nouvo delege depatmantal la. Men sa n ap di tou rapidman, Pierre Renel René, donk pandan jounen yè a, Pakè jiridiksyon an, li pa ouvè pòt li ditou e se menm ka de figi lan pou delegasyon depatmantal ki depi tanto plizyè jou li pa ouvri pòt li. Donk pwotestatè yo te pwosede a fèmti, donk kadnase menm pòt pakè jiridiksyon an e yo te mete kawotchou nan rantre prensipal la. Donk devan pakè a, m ap pale de rantre prensipal pakè a menm, te an trè trè movèz eta. Yè mwen te gen chans rankontre avèk komisè gouvènman jiridiksyon, m ap pale de Mèt Suard Gazeus, ki li menm t ap plenyen menm jan avèk yon senp sitwayen de jan sitiyasyon an difisil, e l te di nou klèman, donk fòk li ta, yo ta fè yon bagay nan vil la la pou remedye a sitiyasyon an, men se pa t nan biwo l, se te sitou pandan m te nan paraj komisarya e li menm li t ap soti nan komisarya Toussaint Louverture an. Donk, anviwònman an pa favorab, donk kòm m pa konnen ki kote enstalasyon sa a ka fèt, si l ap fèt efektivman kont pa rapò ak rimè yo, men 2 prensipal, m ta ka di, biwo ki ta sipoze e prestasyon sèman e enstalasyon, prestasyon sèman m ap pale de nan palè jistis la, nan tribinal la, tribinal la li pa fonksyonèl, piske jan w di la, m pa konn kòman sa ka ye pandan jounen an, pandan tout jounen yè la, li pa t ouvè ditou akoz kawotchou e pwotestatè yo, manifestan yo te mete devan rantre prensipal la ki te flanbe pratikman tout fasad pakè a, menm pòt rantre prensipal la te flanbe nèt e yo kadnase l. Se menm reyalite a tou pou delegasyon depatmantal la ki a ment repriz la pandan mobilizasyon anti-gouvènemantal la. Donk yo menm yo te fè plizyè tantativ pou ensandye l. Donk tou 2 biwo sa yo ki t ap sipoze resevwa e prestasyon sèman e enstalasyon nouvo delege depatmantal la, donk nou estime li anviwònman yo, yo pa favorab ditou. Donk nou sou plas, n ap swiv pou nou wè, nou pral eseye founi je gade, donk pou nou konnen kisa ki vrè pa rapò ak rimè sa yo. Men, un fait certain, c'est que nou te konstate gen 3 bakòp USGPN, men ki t ap pase avèk trè grann vitès sou nasyonal nimewo 1 an, men nou pa t konn destinasyon yo an reyalite. Donk, nou pwomèt oditwa Radyo Karayib la, nou pral chache bokou plis enfòmasyon ki relativ avè nouvèl sa a oubyen rimè sa yo, Pierre Renel. Donk, konsènan mobilizasyon kont prezidan Jovenel Moïse yo Gonayiv, èske gon katye ki pran tèt mouvman kote ki se prensipal sant de rezistans mouvman sa, piske n konn Gonayiv li divize an plizyè katye, Raboto, Jibile, lòt bò kannal, de Kawo, oubyen se tout zòn yo ki ini yo nan mouvman kont prezidan Jovenel Moïse la? M kab di an tèm de sinèji, m kab konsidere notamman katye popilè yo nan Gonayiv. E piske jeneralman, depi nan debi mobilizasyon anti-gouvènemantal la, Raboto rete yon pwen de rasanbleman, yon pwen de depa pou manifestasyon. ki ap fèt pou ranvèse rejim pouvwa an plas la. Donk li klè ke chak lè manifestasyon ap demare, yo soti notamman nan katye popilè Raboto. E byen si gen de lòt katye popilè ki ozalantou, tankou lòt bò kanal, tankou Jibile, antwot, zòn sa yo menm yo rejwenn anfèt moun Raboto yo pou ke manifestasyon an li menm li pran lari e an kou de wout gen de lòt zòn ki sètènman rejwenn mobilizasyon an pou kontinye egzije depa san kondisyon Jovenel Moïse sou pouvwa a. Bon, fò n di pwotestatè yo menm yo envesti kotidyènman beton an, donk yo jire ke pa depa Jovenel Moïse sou pouvwa a, e zam yo nan men yo chak jou, fò n di sa, puiske depi kèlke tan nou konstate lapolis pa swiv pakou manifestasyon. Men fò n di se de manifestasyon spontane an kèlke sòt, paske m rann mwen kont tou, manifestasyon pa toujou alète lapolis, paske lè w pa panse yo deyò, yo pa gen yon lè pou yo soti vrèman, yo soti a plizyè repriz pandan jounen an, yo soti nan wikenn tankou lasemèn, e yo soti avèk fraka. Donk, yon fwa yo soti, yo fè anpil katouch, donk yo gen gwo zam manch long nan men yo pou kontinye egzije depa san kondisyon chèf leta, e nou konstate an kèlke sòt yon pasivite bò kote otorite polisyè yo, piske yo toujou nan paraj komisarya Toussaint Louverture la. An reyalite, depi lè yo gen gwo zam nan men yo a, yo pa pase pratikman devan lokal komisarya Toussaint Louverture lan pou moun ki konnen Gonayiv plizoumwen nan ri Lamartinière nan, men yo kontounen l, yo pase nan ri Christophe, yo pase nan ri Sen Charles, donk nan tout ri ki anviwone komisarya a, yo pase e yo toujou fè rafal katouch lè y ap pase. Donk sa vle di non lwen ak komisarya Toussaint Louverture, pa janm gen yon entèvansyon polisyè oubyen pa janm gen dispozitif de lapolis ki pou pran pou remedye a sitiyasyon. Donk sa vle di, m kab di, manifestan yo menm yo aji nan fason yo vle, yo soti lajounen tankou lannwit, men vreman nou konstate donk otorite yo menm a lenstar de ekolye yo, yo an mod vakans, paske otorite, anfèt otorite minisipal nou pa janm tande yo fè okenn entèvansyon ki relativ a sitiyasyon sa, piske gen anpil òganizasyon nan nivo vil Gonayiv nan sosyete sivil la ki yo menm bay mo pa yo pa rapò ak konjonkti la. Men kanta otorite nan nivo, otorite etabli yo nan nivo komin nan, yo pa janm di anyen pa rapò ak sitiyasyon sa ki ap evolye, men ki de pli zan pli enkyetant nan vil la. Ke l te otorite minisipal, la n ap pale de lameri, ke l te otorite jidisyè, otorite polisyè e menm delege depatmantal la pa janm rache yon mo pou di pa rapò ak sitiyasyon sa a, jan m di a, ki de pli zan pli enkyetant nan katriyèm vil peyi a, piske chak swa pou moun dòmi, se konsè katouch, prèske nan tout zòn. Donk, sitiyasyon an, jan m di a, Tèwonèl, li trè enkyetant e gen yon blakawout total ki plane sou vil la depi plizyè jou la a. Donk, moun nou pa konn ki sen pou yo rele nan nivo Gonayiv. M kab di an gwo popilasyon an, li livre a yo menm sèl e ap tann mo chèf leta ayisyen an Jovenel Moïse ak tout lòt aktè ki konsène nan kriz la, piske yo klè sou sa, e gen yon ansanm òganizasyon nan vil la ki fè konnen ke yo pa ka fè plis jou lòk ankò, ke otorite konsène yo, yo menm yo asime plènman responsablite yo, PRR. Donk pa genyen posibilite transpò de Gonayiv a Pòtoprens, bis ki asire trajè Gonayiv Pòtoprens yo, yo pa travay depi kèk jou la. Wi, sètènman. Tankou transpò entèdepatmantal, menm jan ak transpò entèkominal yo, donk yo paralize an kèlke sòt. Paske menm si yon bis ta gen, yon chofè bis ta gen volonte pou ke li kite Gonayiv pou l rantre Pòtoprens, li klè ke gen de lòt zòn ke l p ap ka travèse. Pa egzanp, nan nivo Akayè, e sa rive tou nan Senmak, ki toujou mobilize menm jan ak Gonayiv, e menm bokou plis. Donk, yo p ap ka pase. Donk, sa vin fè si yon moun, pa egzanp, w ap kite ke swa Dèlma oubyen Gonayiv notamman pou rive nan depatman Lwès lan, donk se transbòdè w ap oblije pran. Se vre ke gen de minibis ki yo menm ki asire transpò Gonayiv Pòtoprens lan, yo konn pran de pasajè men yo lage yo kou de wout e se yon veritab kaskèt chinwa. Donk si yon moun ap soti Gonayiv, piske m gen plis. Nou fin demisyon, alò, demisyon chèf deta e ranvwa imedya de palman an, nou mande pou ke gen yon tranzisyon ki mete sou pye avèk yon prezidan k ap soti nan Kou de kasasyon e k ap fòme de yon kabinè ki konpoze de pèsonalite kredib, entèg e ki gen konpetans nan plizyè domèn. Alò, fò mwen di w ke tranzisyon sa, nou menm etidyan yo, nou trè pridan an se ki a trè avèk pèsonalite. Nou menm, se pa moun ki enterese nou, men se pito yon kad, se yon pwofil ki enterese nou. Se sa k fè ke nou pa dezinye kenn moun, men pito nou bay yon pwofil de moun ki sipoze vin fè pati de tranzisyon sa. E. Tranzisyon sa a kòm ajennda, sa l ap genyen pou l fè. Donk, nou menm, nou mete aksan sou 5 pwen. 5 pwen, dabò, nou atake kesyon konjonktirèl yo, ki se ensekirite a, ke nou wè ki tabli sou tout peyi a an jeneral. Donk, answit, nou mande pou ke tranzisyon sa a, k ap gen yon dire de 3 zan, pou l atake kesyon prekarite dè kondisyon de vi de la popilasyon, paske nou tout nèt konnen jounen jodi a, avèk kesyon to enflasyon an, donk kesyon dola a k ap monte a, ki vin rann de jou an jou kondisyon lavi moun yo vin pi difisil. Donk, tranzisyon ap gen pou l abòde kesyon sa a. Fòk nou dakò tou, tout sitiyasyon sa yo la, yo vini apati de yon koz okazyonèl. Se kesyon pwosè Petro Caribe a. Sa, nou menm kòm etidyan, kòm Petro Challenger tou, nou te di ke nou pa t ka pase out de sa. Tranzisyon k ap mete sou pye pandan 3 zan, l ap genyen tou pou li inisye pou kòmanse pwosè Petro Caribe a. Nou pa vini pou nou chanje vizaj, nou antre nan batay la pou nou mande chanjman sistèm. E lè nou gade sistèm nan byen, nou wè sistèm nan li gen yon kote ke li souche, li gen yon kote ke l stabilize l, li gen yon kote ke l sòti, ki se an pati konstitisyon an. Donk nou tout mèt te dakò sou sa ke se konstitisyon an ki alabaz anpil kriz ke jounen jodi a n ap travèse. Se pou sa nou mande tranzisyon k ap vini an pou l fè yon refòm an pwofondè de konstitisyon sa a, pou nou kapab limite yon ansanm de bagay, pou nou kapab limite sitou kesyon koripsyon k ap fèt nan Leta. E an dènye lye, tranzisyon sa ap genyen pou li òganize eleksyon jeneral nan peyi a, paske nou dakò sou sa, ke gen de kesyon ke komisyon an p ap ka abòde, gen de pwoblèm yo p ap ka abòde. Donk nou bezwen yon lòt gouvènman ki eli pa le pèp, se yon lòt gouvènman se li menm k ap vin genyen pou l abòde kesyon estriktirèl yo. Ou t ap koute Jovenson Dieudonné. N ap pral pale toujou de pwopozisyon oubyen pozisyon diferan sektè pa rapò a kriz lan. Men nou aprann genyen youn nan viktim yo, nou ap pale nan zòn Titus, pa Titus, men pito zòn dezyèm, twazyèm avni yo, ki rele Christophe Bastien. Donk se yon jèn gason, daprè yon pwòch li, ki ta pral wè yon demwazèl ki gen fanmi l, manman l mouri nan zòn nan, enben se nan moman endividi pase yo tire e li menm li ta pran bal e mouri sou plas. Plis pase yon santèn òganizasyon diferan sektè tankou òganizasyon patwon, sendika, peyizan, òganizasyon ki ap defann dwa moun ak inivèsitè a mande prezidan Jovenel Moïse pou kite pouvwa a nan lòd. Yo mande palmantè yo tou pou rale kò yo, abandone rès manda yo a toutswit. Òganizasyon sa yo plede an favè sa yo rele yon gouvènman pou sove nasyon an ki ta dwe gen objektif sa yo nan manda li an, retabli lòd piblik, relanse aktivite ekonomik yo, òganize konferans nasyonal lan, prepare ak yon vòt nouvo, yon nouvo konstitisyon epi reyalize pwochèn eleksyon yo. E nan sans sa, Guerrier ansanm òganizasyon sa yo pwopoze pou mete kanpe sa yo rele pasaj oubyen pasrèl ki prensipal misyon li se òganize depa prezidan repiblik lan ak senkantyèm lejislati a epi fasilite mizanplas yon gouvènman tranzisyon. Pasaj gen ladan l 7 manm, manda yo p ap depase yon mwa daprè sa ki ekri nan dokiman sa ki gen 6 paj. Nou pral swiv yon kontrandi avèk Johnny Ferdinand. Nou pa bezwen ekspè pou w konprann peyi a pi mal pase yon tren ki pèdi ray, yon bato ki san gouvènay. Ensekirite ap vale teren, ekonomi sou lagraba, koripsyon ap taye banda, administrasyon piblik sou beki, goud la menm kontinye ap pèdi valè l, to enflasyon men wotè, pwodui moun manje yo pa sispann grenpe, pa gen gaz, wout bloke, manifestasyon tout lasent jounen, lekòl pa fonksyone, lamizè ap vin pi mal. Nan yon kontèks kote anpil moun bò kote opozisyon politik la ap reklame depi kèk tan demisyon prezidan repiblik la Jovenel Moïse, yon ansanm òganizasyon ki tabli nan 4 kwen peyi a ak nan divès sektè lanse yon apèl bay tout moun alawonnbadè pou mete tèt yo ansanm pou yo fè yon sèl nan lide pou rive jwenn yon solisyon ak kriz plizyè dimansyon ki pa sispann sakaje bil peyi a. Nan yon dokiman 6 ak 7 paj ki pote non Deklarasyon tèt ansanm pou yon gouvènman ki pou sove nasyon an ak yon soutit pou yon bon jan tranzisyon yo rann piblik. piblik fè semèn pase a, seri òganizasyon sa yo priye Prezidan Jovenel Moïse an gras, tanpri souple, pou rekonèt echèk li epi mete kle a anba pòt la silvouplè. Òganizasyon yo mande palmantè yo ki nan senkantyèm lejislati a tou pa fè bouch yo long. Yo menm tou yo kontribye nan sitiyasyon katastwofik peyi ap konnen dènye tan sa yo. Kidonk, menm jan ak Prezidan Moïse, yo dwe mete van nan vwèl yo. Òganizasyon yo ale pi lwen pou mande sosyete sivil la montre yo itil nan favorize yon tranzisyon pasifik ak benefik pou peyi a. Òganizasyon yo kontinye pou mande manm opozisyon yo pou mete enterè mesken yo sou kote, priyorize pito enterè nasyon an nan kreye bon jan kondisyon pou dote peyi a yon gouvènman ki pou vin sove nasyon an. Daprè ansanm òganizasyon sa yo, gouvènman sovtaj sa a ap gen pou objektif retabli lòd anndan peyi a, mete lòd nan administrasyon piblik la, mete pwogram ijans an favè sila yo ki pi mal yo, relanse aktivite ekonomik yo, mete lòd nan finans piblik la, fè swivi nan kad dosye ki gen rapò ak kesyon Petwo Karibe a ak tout lòt dosye ki lye ak kòripsyon epi detounman byen piblik anndan peyi a, yon lòt konsèy elektoral san patipri, akonpaye pati politik pou pwochèn eleksyon yo, òganize konferans nasyonal la, prepare ak fè vote yon konstitisyon tou nèf, fè refòm nan sistèm jistis la, rewè kad kowoperasyon ak lòt peyi yo pa rapò ak politik piblik yo, epi prepare yon diplomasi modèn ki kadre ak enterè ekonomik peyi a ak etranje yo ki anndan peyi a. Seri òganizasyon sa yo rapousuiv pou fè konnen depa Mesye Jovenel Moïse pa ka fèt nan briganday. Yo rete kwè fòk nou pwoteje enstitisyon yo nan repiblik la. Selon òganizasyon sa yo, pa dwe gen gaspiyaj byen Leta, ni dechoukaj aprè Jovenel Moïse fin rache manyòk li bay tè a. Nan sans sa a, yo pwopoze nasyon an yon estrikti ki pote non pasrèl nan lang franse, pasaj nan lang kreyòl. Pasrèl la osinon pasaj la genyen 4 objektif pou l rive atenn nan yon espas yon mwa, reyalize yon antant ant fòs sosyal ak fòs politik yo nan peyi a pou tranzisyon an, fasilite Jovenel Moïse kite pouvwa nan lòd ak disiplin, kreye kondisyon pou mesyedam yo nan senkantyèm lejislati a rale kò yo tou dousman, mete yon ògàn sitwayen ki pou kontwole aksyon gouvènman an. Pasaj la gen pou l travay ak Ayisyen isit tankou lòt bò dlo, si n dwe kwè òganizasyon yo ki siyen dokiman an ki pwopoze 7 pèsonalite ki soti nan diferan sektè k ap konstitye pasaj la epi jwe wòl fasilitasyon ant diferan aktè yo. Non pèsonalite sa yo se Bernard Cranes, Carole Demesmin, Castel Germel, Doktè Sophia Loréus, Doktè Charles Manigat, Doktè Sabine Manigat ak Lemaitre Zéphir. Moun sa yo pral jis fè benevola, toujou daprè òganizasyon yo. N ap note, diferan òganizasyon sa yo ki siyen dokiman sa a, yo soti toupatou nan peyi a ak nan divès sektè tankou sendikal, patwonal, vodouyizan, dwa moun, peyizan, fanm ak jenn, òganis kominotè, elatriye. Johnny Ferdinand, Caraïbes FM. Toujou nan aktyalite politik lan, Johnny Ferdinand, divès òganizasyon k ap defann dwa moun yo pa kache kè kase yo genyen fas a kondisyon lavi popilasyon ki pa sispann degrade. Dènye evenman politik mwa septanm ak oktòb yo vin agrave sitiyasyon vilnerabilite popilasyon te deja twouve l. Se antouka konsta kolektif Défenseurs Plus sou sitiyasyon jeneral peyi an. Kolektif lan ki estime kriz lan deja dire twòp tan epi tou li favorize vyolasyon sistematik dwa popilasyon nan 4 kwen peyi an. Òganizasyon dwa moun nan envite nan sans sa entelektyèl peyi a, elit entelektyèl ak sosyal la pou aji prese prese pou anpeche pita vin pi tris. Ann koute ko direktè kolektif Défenseurs Plus lan ki te pale konsa nan mikwo Ganito François. E menm bouke devan kantite moun ki ap. Aprè evenman mwad septanm rive jiska jodi a ki kote gen yon kontestasyon k ap grandi kont prezidan de la repiblik lan, men kont tout lòt moun ki eli, ki se eli e ki yo menm aparamman pa bay rezilta oubyen nan je popilasyon pa pote rezilta avèk pwoblèm chak jou n ap konfwonte. Donk kontestasyon ap grandi e nou menm nou wè ke Non sèlman manifestasyon yo gen anpil vyolasyon dwa moun ladan yo, bastonad, moun ki mouri, moun ki blese, moun yo arete e gade yo an detansyon abitrè, men lefèt ke anviwon yon mwa edmi kote popilasyon an pa kapab vake avèk okipasyon li, seri de zòn ki nan sitiyasyon dijans imanitè. Dijans imanitè, sa vle di pa gen dlo, gen kote moun pa gen manje, gen kote moun malad pa ka jwenn aksè a swen sante, medikaman e medsen. nou pa ka site Okay, Mibalè, Tigwav e kèk katye popilè nan Pòtoprens. Ou ta di yon sitiyasyon ki deja prekè, kesyon kontestasyon, manifestasyon yo ki gen ladan yo ki genyen zèm vyolans ladan yo, yo vin konplike sitiyasyon peyi a, sitiyasyon popilasyon an ki deja vilnerab. E sa vin fè jodi a nou pwòch de yon kriz imanitè e nou pwòch tou de yon gè sivil si pa gen anyen k fèt. E nou regrèt lefèt ke prezidan repiblik la kite twò ta bare l nan tan pou l te fè dyalòg avèk opozisyon an, sektè prive, sosyete sivil la, pou l te jwenn yon konsansis pou n te gen yon gouvènans demokratik kote n ta kapab pale de altènans de pouvwa d'une manière pacifique. Donk jodi a, li prèske irevèsib, fòk prezidan repiblik la deside yon bagay paske tout moun pa ka rete ap mouri grangou. Timoun pa al lekòl, moun pa ka jwenn swen sante, tout moun rete anndan kay oubyen tout moun nan lari sèlman ap manifeste san aktivite biznis yo pa mache, aktivite pwofesyonèl yo pa mache. Pa egzanp, mwen menm kòm avoka, sa fè plis pase 2 mwa m pa ale nan bawo akoz jisteman sitiyasyon de vyolans e de kriz politik ki nan peyi a. Donk nou enkyè devan sitiyasyon sa a e nou vrèman mande moun ki otorite nan peyi a toujou pou yo pran desizyon ke konjonkti a mande pou kapab favorize, n ta di retou lòd ak trankilite, pwoteksyon dwa moun anndan peyi a. Ou t ap koute deklarasyon Antonal Mortimé. N ap retounen sou papye sa a Johnny Ferdinand sot prezante n sou estrikti sa a ki rele pasrèl oubyen pasaj ki li menm apèn fòme la. Yo sòti premye nòt pou laprès yo. Pasrèl, daprè nòt lan, se yon inisyativ plizyè sektè sosyete sivil peyi Dayiti pou fasilite yon tranzisyon nòmal nan kad yon akò politik. Pibliye premye nòt sa pou l enfòme popilasyon an sou efò l ap fè depi piblikasyon deklarasyon pou sove nasyon an 10 oktòb 2019 lan. Pasrèl genyen yon komite 7 manm ki se doktè Germelus Castel Dormelus, Germay, pardon, genyen doktè Sophia Lorelus, Loreus, genyen tou pwofesè Lemaitre Zéphir, ki se pòtpawòl, genyen madam Carole Demesmin, ki li menm se pòtpawòl adjwen, pwofesè Sabine Manigat, Bernard Crane, epi doktè Charles Manigat. Donk, se 7 moun sa yo ki fòme Pasrèl. Ebyen, Pasrèl ap rankontre responsab tout antite ki nan lis enstitisyon, asosyasyon, òganizasyon ki dakò ak deklarasyon 10 oktòb 2019 lan ak pati epi regwoupman politik yo sou fason pou n rezoud kriz lan nan kad yon akò politik pou prezidan an ak palmantè yo demisyone, pou diferan aktè yo fòme yon gouvènman pou sove Ayiti, pou n kreye yon nouvo leta ki pou satisfè revandikasyon popilasyon an. Reyalizasyon objektif sa yo endispansab pou peyi an gen estabilite politik, devlòpman sosyal, ekonomik ak kiltirèl. Komite Pasrèl ap fè sentèz tout diskisyon li fè ak chak antite yo, yo voye ba yo pou yo yon sèten, pou tou de pati yo kapab dakò, se sektè sa yo ki sa, anfèt, pou dakò, se sa sektè sa yo di nan chak rankont. Aprè tout rankont yo fini, Pasrèl ap fè yon dokiman sentèz ak tout enfòmasyon li ramase nan divès rankont yo pou l prepare yon pwopozisyon akò politik daprè antant divès sektè yo eksprime. Nan dènye etap sa, Pasrèl ap fasilite yon rankont ant reprezantan antite li rankontre yo, reprezantan opozisyon an ak otorite politik yo pou l transmèt yo dokiman sentèz lan ak yon pwopozisyon akò politik ki chita sou li pou diferan aktè yo fè desizyon final lan. Diferan aktè yo ap genyen devan responsablite yo pou yo fòme yon gouvènman pou sove peyi an. nan transparans ak yon pwogram detaye ki ranmase revandikasyon popilasyon an pou evite peyi a tonbe nan yon katastwòf aprè demisyon otorite politik yo. Pasrèl tou pwofite envite laprès an jeneral nan yon konferans tout ekip lan ap fè otèl Kinam, plas Sen Pyè, Petyonvil, samdi 19 oktòb lan a 10 è nan maten kòm premye sòti ofisyèl li pou l bay plis enfòmasyon sou sa li deja fè ak sa li gen pou fè, se Lemaitre Zéphir, pòtpawòl ki siyen premye nòt sa pou Pasrèl. Vwala, mobilizasyon kont prezidan Jovenel Moïse lan ki kontinye ap pran chè, pwopozisyon sou depa Jovenel Moïse nan tèt pouvwa ki kontinye ap miltipliye. Antretan, Opozisyon li dezòmè batize Kafou Ayopò zòn rezistans apati jounen madi an Guerrier. Nan sans sa, yon mach pasifik prevwa òganize jodi madi 15 oktòb la nan kapital la pou rann yon omaj ak militan ki mouri anba bal pandan diferan manifestasyon kont pouvwa an plas la. Yon lòt kote, aktè politik yo nan opozisyon anonse fineray plizyè militan ki te mouri yo ap chante mèkredi, donk demen nan tout peyi an, prensipalman Chandmas, Pòtoprens. Yonn aprè lòt, Nenel Cassy ak Gracia Jean Charles yo te nan mikwo Magerson Philippe. Yon mega mach pandan ke atis yo pral pèfòme sou diferan fòm nan Kafou Ayopò, men aprè seyans de travay sa yo, aprè animasyon ki ap dirije yo vè direksyon jeneral pou y al pale avèk polisye yo, avèk direktè jeneral lapolis la, e nan sans sa gon dokiman tou k ap prepare pou nou depoze bay direktè jeneral lapolis la pou n di l jodi a, pa rapò a stati ke l genyen kòm direktè jeneral AI, Jovenel ap fè presyon pou l konvèti lapolis la an milis politik. Paske l frajil, y ap jwe sou sansibilite sa a pou yo fè polis la vini yon kò politik. E nou menm nou di non, polis la p ap pase menm jan a lame a. E se nan sans sa a m te vle lanse mesaj. E toutalè a m te di nou yon bagay ki fò. M te di nou Jovenel ale, pèp la ap antre lakay li. Pandan pèp la ap antre lakay li, l ap pwòpte lari a. Pandan pèp la ap antre lakay li, si Jovenel ale jan l vle l ale a, si Jovenel ale jan pèp la vle l ale a, an dousè, p ap gen pèsekisyon. Si Jovenel ale jan pèp la vle l ale a, an dousè, p ap genyen entimidasyon, p ap genyen, m te ka di w, pèsekisyon. Sa vle di, jodi a, nou bay yon dènyè chans avèk moun ki poko ka konprann degre mobilizasyon pèp sa, pou n di yo e ke li lè li tan pou yo sezi chans k ap pase. Mouvman, nou gen moun ki tonbe. Poutèt sa, jounen jodi a, nou voye yon mesaj bay pèp ayisyen an pou nou di yo antèman moun sa yo ap fèt atravè tout tèritwa, kit li se Senmak, kit li Okay, kit li Mibalè e nan Lwès, nan Pòtoprens, n ap gen antèman plizyè kote. N ap genyen sou Channmas e n ap genyen yon gwo militan, pitit Desalin, ki tonbe nan kad batay la, ki se Victorien Josmano, di Badou, ki antèman l ap chante le 16 tou, men li menm l ap chante nan legliz nan Dèlma 28, Legliz di Kris ki toupre Kafou Ayopò. E Badou, kòm nou kapab wè sou rezo sosyo yo, se yon jèn ki t ap revandike dwa l, ki t ap mande travay pou jèn nou yo. Nou kapab wè l avèk yon pankat ki di jenès la bezwen travay, jenès la bezwen sante, jenès la bezwen bon jan ledikasyon. Poutèt revandikasyon sa yo, yo asasinen l. Fòs fè nwa asasinen l. Men m di fòs fè nwa se byen konte, mal kalkile. Badou ki se yon militan pitit Desalin, ke ideyoloji Desalin nan te nan san l e k ap kontinye nan san tout lòt jèn, tout lòt patizan, manm pitit Desalin, n ap di yo slogan pa t pou granmesi, se te leve kanpe jiskobou, leve kanpe jiskobou pou n te kapab fini avèk sistèm sa a. E sistèm nan, nou di reprezantan sistèm nan mèt fè sa yo vle, yo p ap ka kenbe nou nan wout nou. Nan Wanament, lapolis ta maspinen jèn Kerven Almonor aprè arestasyon l. Nou genyen an liy avèk nou responsab SOS Demokrasi an ki se mèt Manikel Régulus ki denonse zak sa. Sa pase nan Wanament. Mèt Régulus ou avèk nou, bonjour. Bonjou Pierre Renel René, bonjou Guerrier. N ap pwofite pou nou salye tout moun k ap tande nou nan peyi an tankou lòt bò dlo, patikilyèman moun Wanament. E efektivman, Pierre Renel René, yè nou resevwa 2 moun ki Wanament, 2 antèn nou tou, antèn SOS Demokrasi, ki enfòme nou sou yon akt an brigandaj kote jèn 16 an ki se Kevin Almonor, ki li menm donk se yon jèn ki te genyen mouvman donk nan lari an ki soti e k al gade, e pandan li al gade li wè donk gen de kawotchou k ap brile selon sa donk nou e resevwa kòm enfòmasyon, e dayè nou t ap tande tou yon moun tankou ansyen senatè Jean Baptiste Bien-Aimé e nan deklarasyon l ki te ba l menm vèsyon sa, sa pèmèt donk nou on ti jan e otantifye donk enfòmasyon ke nou te deja genyen, kote e pandan l al gade epi li di bon ekoute kilè li pral lekòl, li wè gen mouvman e sou baz sa li di li ta mande prezidan Jovenel pou l demisyone pou li menm li kapab tounen lekòl piske se sa popilasyon an ap mande. Donk sou baz sa genyen e 2 polisye gon bakòp an polis ki arete l, yo maspinen li. Gilus, Mèt Gilus, se sa yo rapòte w, se sa yo rapòte w. Donk ou menm ki, lè w mennen ankèt ou sou plas, èske ou konfime sa kòmsi jèn nan l ap mande kilè l ap pral lekòl, osi senp ke sa, epi lapolis arete l pou sa? E yo sa, alò se sa yo rapòte nou, lè nou di yo rapòte nou, se de moun ki toujou bay nou de enfòmasyon ki se antèn SOS Demokrasi. E dayè moman li te nan komisarya, donk genyen de moun donk nou te delege ki te al gade li, ki te al pale ansanm avèk li. E se sa li menm tou, donk li rapòte moun donk nou te voye donk nan komisarya. E malgre lè yo ta prale ansanm avèk li, yo te pran yon kawo, li di yo pran yon kawotchou, yo ale ansanm avèk li pou di l t ap brile e kawotchou. Men mwen menm sa m vle e atire e atansyon donk polis lan sou li, menm si yo te arete yon moun, bon menm si yo ta jwenn moun sa li e ta nan yon sitiyasyon kote li ta fè dezòd pa egzanp, donk yo toujou gen devwa pou yo e arete li paske lapolis li la pou l pwoteje vi e byen, men si moun sa pa reprezante yon danje donk pou e ajan ki te sou plas yo, yo pa gen dwa pou maspinen li e sitou donk se yon jèn ki li menm ap reklame donk depa prezidan Jovenel Moïse pou pèmèt li menm li kapab ale lekòl, sitou donk si jèn sa li konsyan ke l ap viv nan kominote kote ki pa genyen kouran, sitou donk si jèn sa li konsyan ke l ap viv nan kominote kote donk e fatra, se sou fatra y ap mache, sitou si jèn sa konsyan ke kòb Petro Caribe an ki brile an se avni l donk ki brile, sitou si jèn sa konsyan ke e to e la e enflasyon an li pratikman 20 pousan, donk li kapab toujou li menm donk genyen de revandikasyon kòm moun, e dayè donk manman lwa peyi an donk garanti l sa ki se libète dekspresyon. Donk sou baz sa, nou kondane konpòtman lapolis, Kit yo te jwenn li vrèman donk avèk kawotchou malgre konsène an jèn nan di li menm li pa t ap brile kawotchou, men menm si yo ta jwenn li nan men l, yo gen devwa pou yo arete li, nou pa gen pwoblèm si yo ta jwenn l ap fè dezòd, men an oken ka yo pa gen pou yo bat li, pou yo maspinen li, e atèl pwen donk tout pye li donk genyen li kraze, blese tou sa, selon sa donk moun nou te voye sou plas donk konstate pou nou. Donk nou kondane konpòtman lapolis lan e nou di lapolis lan fòk omwen li resezi l paske 2019 nou pap kapab pran donk yon pou yon polis ki li menm ap vyole dwa moun. Se sa Mèt Régulus, mèsi bokou men n ap raple tou ou menm ou pa sou plas Mèt Régulus ou pa sou plas e ou Pòtoprens e enfòmasyon sa yo se de enfòmasyon yo voye ba ou. Nou pral pale avèk yon moun ki sou plas, se Mèt Dorelus Clerius, yon sitwayen nan Wanament, yo konnen sou non Mèt Nazè, ki li menm gen yon lòt vèsyon de sa w sot prezante nou la. Mèt Nazè, bonjou. Bonjou, Pierre Renel René, bonjou. Wi, ou di nou ou te vle reyaji pa rapò a entèvansyon Mèt Régilus la, ou menm ou sou plas, Mèt Régilus di jèn nan yo arete l e yo malmennen l, lapolis arete l tou senpleman paske li t ap revandike nesesite pou l al lekòl piske aktivite yo, yo paralize nan zòn nan depi on bon bout tan. Ou menm ki sou plas, se sa w genyen kòm vèsyon? Bonjou Pierre Renel René, bonjou Christelle. Nou kontan pou nou kapab entèvni maten an. Nazaire, e dezole, en, piske nou pa rive kapab fè echanj la avè w, men n ap pran yon dènye tantativ. Èske w tande n, Mèt Nazaire? Donk, ou pa dakò ak entèvansyon Mèt Régilus lan, ou menm ou sou plas. Donk, pou ou menm, enfòmasyon ki bay yo, se pa sa, pa rapò a sikonstans arestasyon jèn nan. An pati depi ou tande vèsyon ki bay, vèsyon ki bay pou pèmèt ke jèn nan di, ò fò Jovenel ale pou l al lekòl la, se pa vre paske depi le 9 septanm lekòl louvri nan Wanament. Konnen de sikonstans arestasyon jèn sa yo di lapolis ta malmennen aprè arestasyon l, sa w konnen? Sa k te pase? Poukisa yo te arete l? Achi fo, paske depi 9 septanm lekòl louvri Wanament pa janm genyen kesyon timoun pa al lekòl. Tout moun al lekòl nòmalman nan Wanament. E deklarasyon k ap bay la se manti, mesye yo konprann ke se sèl yo ki gen dwa fè deklarasyon. Alo? N ap koute w, n ap koute w, men sanble w ap tande n avèk anpil reta, w ap tande nou sou. Pa gen kesyon lapolis malmennen, yo arete yon jèn bò 2 zè di maten avèk kawoutchou nan men l ap brile pou pètibe zòn franch, pou pètibe mache Dahabong lan, pou pètibe Wanament. Donk, lapolis p ap janm dakò moun ap boule kawoutchou nan lè sa a. Yon jèn de 16 zan, kisa l ap fè a 2 zè di maten avèk yon kawoutchou nan men l? Donk, kesyon lekòl la, lekòl la, tout moun al lekòl lib e libè. Wanament pa gen bagay blokis lekòl. Vwala, donk se nan yon sousi ekilib, piske nou t ap pale a mèt Régilus swit a yon nòt li mete deyò kote l kondane sikonstans arestasyon jèn sa a, SOS Demokrasi fè konnen lapolis ta maspinen se Kervens Almonor ki sibi anba men lapolis Wanament move tretman nan moman l t ap reklame demisyon prezidan Jovenel Moïse pou l ka ale lekòl, selon nòt SOS Demokrasi an konsènan ensidan sa ki rive nan Wanament. Wi, e toutalè n ap pral gen pou n pale avèk youn.